yo, sa w konnen k pase menn, patnè sa ki te la menn, m pa ka di tout bagay devan misye menn, paske misye djòl misye yon ti jan cho. Bon mezanmi wo, sa k te pran m la? Hey! Pou sa nèg sa fè m pase yèswa? M pran l! M bezwen konn a kilè l ap antre egare a, l konnen se vre m sonje l. W ap konn jòj cheri. Monchè, li t ap bon wi. Si misye pa pran yon volim baton, misye ap mouri. Monchè, bon koze w di a, li t ap bon wi. Èske w avè m menm? Bon, kòman m fè pa avè w la? Bonswa cheri, kòman w ye? Poze cheri, sa kap fèt? Mwen anfòm. M sonje w, e sa fè m rele w pou m ka konnen ke pou m prepare rete tann ou. M trè lwen la. M ap vini nan 3 zèdtan m ap rive kote w. Oh, toutan sa? Pa bezwen enkyete w, m ap vini chouchou. Mwen poze w ap vini. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap rete tann. Ok, ok. 3 zèdtan, 3 zèdtan. Dakò mon amour. Ok amour. Alright. Yeah, bye. M pran l! M bezwen konn a kilè l ap antre egare a, l konnen se vre m sonje l. W ap konn jòj cheri. Lari a m pral soryante la, m pral chache kote m wè Alen pi wo a la. Pa lwen vre non, m pral pase achte yon ti byè la m bwè la, ou konnen m pa ka bwè lakay la devan madanm nan, li sispèk mwen antre li te bare m, kounye a la m ap fè l an kachèt, m pral pase m distrè m la anvan m rantre lakay la, pa okenn lwen vre. Sa w te di a, se pa manti vre non baby. Cheri, m pa ka fè manti sou mwen cheri, tout sa yo di w de mwen. Eske. Men moun sa k di w sa a, li joure anpil cheri. Kilè ou vin avè m ankò? Se. Ou jwenn sa w te bezwen cheri. Sa yo di a pa manti vre non. Ou jwenn tout bagay? Ah. Ah mèsi. Ben, nou p ap pran tan pou n tounen la ankò cheri. Ou konprann? Depi si Dieu veut w ap vin avè m? Ah, depi w prè, mwen m toujou prè cheri. Ou vle vin lakay la, ou ka dòmi lakay la, bagay sa yo. M ka dòmi lakay ou? Bon, mwen sèlman k rete lòt bò a. E vre? Mwen sèlman. Non men cheri, nou pral dòmi aswè a. Men nou ka tou ale. Chak fwa m soti nan lari a, m pa ka jwenn nimewo telefòn Alen, m santi m pi rayi Keisha. M santi m pi rayi l, m 4 fwa pi rayi fanm nan wi. On nimewo telefòn pou l ba ou li la, l ap plede fè makak. M ap frenk fè 2 moun rale telefòn nan nan men l. M ap fè 2 moun rale telefòn nan nan men l, m pran nimewo a epi lè m fini, m a lage l on kote pou li, pou l jwenn li si lide m di m. M santi m rayi tifi a wi, bann modèl zanmi tèt anba sa. M santi m rayi fanm nan wi. Monchè se yon bagay m wè menn, nan ti zòn Orlando la, pa menm gen fanm menn, de twa ti grenn fanm ki gen, Alen, Alen pran tout medam yo mete sou kont li. E nou menm menn, sa n ap fè nou menm la? Monchè, bagay la ban m pwoblèm vre wi menn. M pa genyen ou pa genyen. Bagay la ban m pwoblèm. So sa n ap fè menn? Monchè, fò nou chache yon jan. Misye pa vin rete bò isi a twò lontan non. Misye pa menm nèg nan zòn nan, nou menm nou nèg nan zòn nan. Misye kote soti li vin la li pran depi se medam yo nan men. So fò n met granmoun sou nou menn. Monchè, sa k fè m pi mal la, gon lè m jwenn misye m pale avè l, li di konsa l ap lage yon grenn nan men m. Ou konn kisa li rete di m? Sa l fè? O, yon sèl ti grenn li genyen. O, o! Misye ap pase w nan kaka menn. Non monchè, bagay sa ban m tèt fè mal. So, sa p ap rete konsa menn. Bagay sa pa ka rete konsa menn. So, pou bagay sa menn, fò, si misye pa rete, l ap trennen. O! Yo, pa n pa wè nan baz la menn. Depi talè a m wè misye la n ap pale menn, nan zòn nan la menn. Te gen ti fanm ki genyen menn. Alen pran tout medam yo e nou menm nou pa genyen. Ou pa genyen. Sa vle di men kisa n ap fè mesye? Ou wè depi avan yè n pa wè mesye. Ah, e sa m wè wi. Depi lè Reji fin kraze baz la menn, m tèlman wont pou m mache bon. Sa k pase? Nou pa ka. Sa nou pa ka wont, monchè. Wont pou wont, se rejim pou wont, monchè. Misye blaze nou twò mal, monchè. Nèg la li menm, li menm k ap pran, ki ap pa fè afè l, epi aprè sa menm misye parèt nan baz la. Yo, dayè nou pa ka wont, ou pa ka wont, ou pa ka wont. Rejim pou wont. Rejim pou wont, monchè. Paske tout sa k pase misye konnen, so still pa give up. So misye k pou wont, man. Mesye. M konprann, men pa gen pwoblèm non, sa n di a, bon, ti frè m te jwenn avè nou la, sa n di a verite. Misye bay pwoblèm anpil wi mesye. Yo, sa m ap pale a misye la wi men. Misye vini, li pa menm leve nan zòn nou, nou menm ki nèg nan zòn nan. Misye vini ranmase tout ti fanm ki gen nan zòn nan met sou do l men. Pa mwen pou ap di sa monchè, ou raple w men gon fanm ki rete ap mande nou misye, tout moun nèt se Alen Alen. Se mwen k ap pou nou di nou bagay sa mesye. Ah monchè, yo konn sa k pi mal la, gon lè gon fanm ki mande pou misye, m di se mwen k Alen. Mwen se blaze m men. Bagay la te fè m mal de jou wi men. Mezanmi yo poko konn kiyès, pako konn misye men yo gen enfòmasyon, bon jan enfòmasyon de misye men. Oh, ok, ok, ok. Mesye fò n met granmoun sou nou paske sa pa ka ret konsa men. Non, fò Si misye pa rete, n ap fè misye rete jan n kapab la. Fò nou fè yon jan, Mete granmoun sou nou. Mwen m p ap kite sa konsa mesye. Se kisa nou panse fè pap sila men? Paske misye pa ka vin pran zòn nan men konsa. Mesye, fò m di nou bagay, bagay la fè m mal. Mwen genlè m ap lage baz la mwen menm. Ki nèg pou bagay sa pa fè mal? Mesye, one love frè m. Mesye. Yo, sa w konnen k pase men, patnè sa ki te la men, m pa ka di tout bagay devan misye men, paske misye djòl misye yon ti jan cho. Se sa wi. Ya, ou konn sa k pase men, wè Alen, se bout semèn oubyen dènye mwa m bay misye pou m fini a misye. Monchè, li t ap bon wi. Si misye pa pran yon volim baton, misye ap mouri menn. Monchè, bon koze w di a wi men, li t ap bon wi. Èske w avè m menn? O kòman m fè pa avè w la? Ou di w menm mwen nan bagay la ban m pwoblèm pou m fin avè w 100 pou 100 monchè. Ebyen, ann jere yon plan pou misye pou n wè kòman n ka fè sa. Non, fò nou kraze misye mesye. Ya, paske patnè sa ki te la, si nou di sa, misye ka pale koze a paske lang misye twò cho. Yeah, misye twò pale anpil, m sispèk sa. M sispèk. Se paske m fè w konfyans ki fè m di w sa. Ah monchè, bon m di w m ansanm avè w monchè. Ebyen ann jere plan an pou n wè kòman n ka bat misye. Yeah, n ap jere, n ap fè yon plan kanmenm monchè. Pa gen cho nou menm. Yep. N ap pale. Ebyen sa ye wi. Ok bro. Yep. Ok. Hey, mwen menm lòt jou w pale avè m nan, m pa renmen l ditou non. Men m pa t di sa pou anyen non baby, m just te di w sa just pou fon ti aranje w. Men non, menm ke w ap pale avè m konsa, men nan ton w te pale avè m nan, m pa renmen l ditou ditou menm menm menm, m pa ta renmen next time pou w pale avè m konsa ankò. Bon, m pa t wè l te yon bagay, bon. Piske ou pa chwazi pou m te di w sa, m pa gen pwoblèm avè w, men fò w fè yon mwayen pou w ranje bagay yo. Men, pa gen pwoblèm monchè, ou konnen mwen madanm ou. Ok boubou, I love you. Bon mezanmi oh, sa k te pran m la? Hey! Pou sa nèg sa fè m pase yèswa? M mande l al dòmi avè m, nèg la manke fin avè m. M leve maten an menm, m pa santi m bon menm. Men misye bay bon sèvis wi. Jan m wè yo t ap pale a sanble li pi bon ke sa. Se sa k fè m pa ka kite nèg sa ale. Fò m oblije kenbe nèg sa wi, m ap fè tout fason. Lè m touche, m oblije separe l avè l wi paske m pa vle pou m pèdi nèg sa menm. Nèg la manke touye m. Nèg sa nan men m l ap rete. Nèg sa pa ka, m p ap kite l ale vre. Bèl fanm li ye, sa vle di, rele fanm nan kounya menm, m te ba w nimewo fanm nan. Ou konnen sou telefòn mwen an? Ya, ale sou telefòn ou an, l ap pi bon kounya monchè. Ou ka konn yo menm menm. Non monchè, fanm nan pa konn nimewo m bòs. Ou li pa konn nimewo w? Monchè. A bon, ou pa la fanm nan menm? Non, fanm nan pa konnen m ni an peti non papa. Se serye menm. A bon monchè. Bon kou nou pral fè la papa. A monchè, bagay mafya nèt wi. Rele, rele pou m sa k ap tonbe monchè. Aya. Se te ka tou kwa yo di avè l, li t ap bon. Bon, mande. Sa jan m sou mwen sa. Ou ka tou mete l atè jodi a papa. A pase mwen m ap soufri lontan tou monchè. A ou kontan? Depi a mwen m ba ou. Bon, pa di mwen de bagay a mwen an. Oh! E lave m lave ti manzè. Talè m talè ta rele mwen. Yo boy, tèlman ba manzè bon sèvis. Aprè sa manzè di m konsa sèvis la tèlman bon, èske m ka al dòmi avè l lakay? Ou konprann? Di manzè, oh, e sa m fè sa m ap chèche. M al dòmi a manzè. Demoute m demoute l bòs. A rele manzè menm? Kòmanse menm, annou wè sou kò la pito. Pa gen danje. Paske si. kenbe nimewo mwen, mwen pral pede rele back. Oh, ok, sa w di a bèl pawòl wi. Bèl ide papa. Rele sou fon la. An rele. Alo? Ya, bonswa. Ya, m wè nimewo a t ap rele m. Kiyès sa, silvouplè? Se Alain, cheri. Oh, Alain! Oh, kòman w ye? Tout bagay anfòm? Depi avan, depi semèn pase anwo m te bay yon moun nimewo telefòn mwen pou ba ou pou mwen, m ap ret tann apèl ou, ou pa janm rele m. M manke pa reponn ou. Tout bagay oke? Ah, tout bagay oke, cheri, ou konnen bagay yo, nèg la n poze. Oh, m kontan wi, m kontan tande w. De tout fason, mèsi pou apèl la kanmenm paske m pa t espere l. M bon, se yon zanmi m ki t ap pale m de Alain, di m Alain bay bon sèvis, bagay. Ah, men cheri, m disponib kounya la, cheri. Oh, ou disponib kounya? Wi, m disponib cheri, nenpòt lè a, kounya la, m disponib, m ka rive sou ou wi. Oh, ou panse ou ka jwenn ansanm avè m tou kon wè la bò Monrovia, m pa konnen si l ap rete w lwen. Pa gen pwoblèm. Ok, ok, anben pa gen danje non Alain. De tout fason, ou mèt m ap tou save nimewo sa sou telefòn mwen, m ap pral deplase, e aprè sa lè m rive mwen menm m ap rele w. Anben ok cheri, pa gen pwoblèm. Depi m rive sou li a, m ap rele w, m fè w konnen m la. Epi nou ka rankontre. Ou wè bagay yo tou monchè. Si gen verite ou oblije bay verite a. De menm pou ou menm tou menm si w sou nan baz la si gen bagay k ap pase sou ou. Nèg yo gen dwa pa ka vle vin sou ou dirèk pou yo di w sa men yo gen dwa pase pa parabòl yo kanmenm. Yo rive yo di w bagay la menm. Monchè, mwen menm menm di w, pa gen anyen nèg pral di sou mwen paske m pa gen fanm nan baz. Ou konprann? M fèk jwenn yon ti bagay la, m poko fin bon non. Nimewo a sèlman m genyen. Ou konprann? Men sa k fè m bezwen tou sot nan baz. Pou nèg pa vin banm esplikasyon, pou nèg pa vin di m anyen. M tou konnen nèg pral fann mi, zafè nèg fann mi. Ti jèn, ti jèn, jan jèn fanm. Pandan m ap di w sa tou papa, fò w voye je sou madanm ou brother. Ah, mwen poutèt sa m pap kite baz la frè. M ap ret nan baz la la. So, pase nèg yo pa jwe dèyè, se mwen pou kont mwen, sèl je m genyen m pap wè. Pase nèg yo se je pa m yo ye menn. Antoulèka frè m, Ti Reji parèt la, Ti Reji ranse avè m, patnè, men n ap di nèg fè zèl kite baz. Ah monchè, se pa ki rezon vre non papa. Ou konprann, pase mwen bagay sa, bagay sa fè m mal menn. M pa nan bagay sa patnè, e sa k fè m ap kite baz patnè, pou nèg pa vin di m tripotay ankò. Pase le jou misye di m tripotay tou patnè ankò. Enben frè m, jere, jere mwen m pap kite baz non frè m. N ap jere ba yo menn. Yeah man. Bòs, depi w wè fanm nan ba w bò jodi a pou tou manje a graten frè m. Pa kite rès non frè m. Ou tande sa m di w? Byen manje. Pase e sa, e sa yo fè frè m. E sa yo bezwen. Bòs, pa fè m wont non. Ou tande sa m di w? Yeah, pa gen danje monchè. Se sou non ou ye frè m, fò w kenbe non m pwòp frè m. Ou konprann sa m di w? Ah, ki bò n ap pake la? Vire la monchè. Konprann? Ou ka wè fanm nan gentan ap tann ou wi bòs. Ou mèt parking la yo. Ou wè. Fanm nan gen dwa ap tann ou deja. Ou konprann? Parking la men epi. M pake la. Ya. Ke mesye a di la m vini la 3 zèdtan. M ap gentan fè yon bon ti tan avèk Alain. M ba l yon bri pou m konnen kote l ye. E bay, tande, fanm nan ka gentan ap tann ou la. Yeah, dat sa m di sa la. Fanm nan, ou pa nan wap sa non. On fanm ka rele m la. Pa konn sa l va di. L ap tou bon. Fanm sa m pa, ou rekonèt fanm sa m pa, m poko vle w konn kiyès, ou konprann? M poko vle w konn. Alo cheri. Oh, bonswa amour, kòman w ye la? Mwen byen cheri, kòman w ye? Dat m pa tande w. Oh, m anfòm, m anfòm. M pa janm tande w menm, ou lage m? Ou konnen cheri, m pa ka lage w cheri, kon w konnen e timoun pa mwen, timoun kè mwen ye, kon w m lage w la cheri. Ok, ok. M pa ka wè w jodi an? E vre cheri, ki bò w ye la ou menm? Bò lakay ou? M pa lakay non, m gentan kite lakay la. Mwen se zòn bò mall la m ye, bò Millenia Mall, but m pa gen machin la menm non. Oh ebyen m tou prè a wi. Ebyen m vin chèche m. Pa gen pwoblèm cheri. Ebyen ok, ebyen m ap tann ou bò mall la. Ok amou, m ap vini. Dakò. Ok. Sa m ap di la menm. E chita m te la papa, m respekte w wi men. Ou rekonèt fanm sa ou konn vwa l? Ou pa di m ou konn vwa a non, paske m pa vle w konn kiyès bòs. Sa ou ka fè m monchè. Enben yo, enben yo, enben al kot fanm nan lòt bò a menm, m pral konte avèk fanm sa lòt bò a. Enben pa gen danje. Jere fanm nan papa! Sou non m ou ye la. Konte sou mwen monchè. Enben pa gen cho bòs. Ay. Jan la sanble. gen lik Alen an non. A yo te di m l on ti jan gwo kò. Bonswa. Hey, bonswa. Sa se Alisha? Wi, e mwen menm wi. Tout bagay anfòm? Pa anfòm, cheri. Oh, m kontan wè w wi. E mwen menm tou, m kontan wè w. M tande pale de ou menm anpil, m kontan wè w. Ou ka chita ansanm avè m. Alò, ok, n ap chita, nou ka fè yon ti pale, n ka konèt lòt. Ya, ya. Kòman w ye menm, sa k regle? Eh, nou vrèman bon wi. Ya, m kontan rekonèt ou jodi a, tout bagay anfòm? Eh, tout bagay anfòm, Alisha. Ok, l on ti jan fè cho nan lari a la, apre sa tout bagay poze? Bagay poze, chalè a ap kale nou. Ou si se ou menm ki Alen an? Paske yo pa t di m li te gen cheve. Yo just di m on ti jan gen gwo kò bagay k ap bay pwoblèm nan vil la. Ou pa menm gen gwo kò cheri. Mwen te ka just dekri m a gwo kò, pa t just, ou pa t di m ka gen cheve ou pa. Mwen te ka gon kepi tou, ou pa t gad sa. Oh, ok, ok, ok. Apre sa, sa k regle? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, monchè. Ok. Ou ka pèmèt mwen m fè yon foto ansanm avè w, paske m gen yon zanmi ki t ap pale m de ou menm. M ta renmen fè yon foto ansanm avè w, m voye ba li pou m fè l konnen m rekonèt ou jodi a. Ah, pa gen pwoblèm, monchè. Enben, ok. Enben, ok, pa gen danje.